dezyèm sòti ribrik pa nou ki se Enfo Kilti, donk pou jodi mèkredi 14 out 2019 la, donk nou kontan retwouve ou. E m panse ke la FM nou genyen pa mal randevou, donk se toujou m ta kab di nan ribrik randevou oubyen de djaz ki nan peyi a k ap kontinye onore kontra ke yo genyen patou, patou nan peyi a, jan ke nou souvan relate sa. Donk genyen de djaz deja ki kanmenm fè bèl, bèl fèt, bèl bagay deja, men ki ap kontinye ki nan peyi a. Donk si nou ta pran le ka de yon djaz tankou Nu Look oubyen Vibe FM, fòk nou di ki an deplasman, ki an deplasman semèn sa a. Alò se demen si Dye ve, nou kwè mesye yo ap Lakayèn, nan Gran Bokay, Vibe, epi a Nu Look jisteman, e y ap nan sid peyi an. E bon m wè gen yon lòt bèl randevou ankò, m kwè se Roody Roodboy, epi Roody Roodboy, nou kwè ki, ok, ok, Roody Roodboy kreyòl la jisteman, ki ap Esquina Cantina. Donk se kanmenm ap yon bèl fèt. Ki dat la? Jisteman, m pa wè dat la non, se Roody Roodboy, Esquina, bon, jisteman, m ap pou mwen retounen sou sa. Men kite mwen salye avan mwen resevwa envite ke nou genyen pou jodi an. Donk ki se 2 jèn demwazèl byen sûr ki vini prezante nou yon trè bèl mizik. E kite mwen salye kameramann nou ki ap fè yon travay serye la, ki se Dudley jisteman, jan ke nou te anonse sa semèn dènyè. E Enfo Kilti definitivman li pa sèlman yon sekans kiltirèl oubyen yon ribrik enfo sur la culture haïtienne, jisteman nan Konpa Mania, li tounen yon estrikti, ok, pou byen di, e paske definitivman li dote de staff li, ok, donk sa kòmanse jodi a, byen sûr, e n ap salye tout rès ekip la, malerezman ki pa prezan avèk nou jodi a. Mèsi, mèsi, mèsi. N ap salye tout rès ekip la ki malerezman pa avèk nou, kite nou salye yon kamarad ki se Steve Lucien jisteman ki pa avèk nou, PDG radyo Akao FM Okay, kite nou salye Lik de Infosport Haïti, jisteman ki pa avèk nou, jisteman, epi Dudley 27 Promo ki avèk nou malerezman. Donk m panse ke disi semèn pwochèn tout ekip la ap reprann o konplè jisteman nan espas sa ki se Info Culture jisteman pou yo kanmenm fè travay la, paske li pa nòmal pou apre sekans sa a oubyen apre chak antrevi, m pa konnen, pou pa ka wè l, pou pa ka wè sa k t ap fèt la, pou pa ka tande sa k t ap di a jisteman. Donk m panse ke se sa nou sou la e m ap tou di nou sa, al abòne avèk chanèl Info Culture la jisteman ki disponib sou entènèt la, al abòne. E m panse ke se sa pou Info Culture. Epi, m pa konnen non, mwen gen 2 demwazèl la a, jan ke nou te di li, ki la a, ki vin prezante yon trè bèl mizik, se, kòman, se Loudia and Woodline, jisteman. Donk mizik la se Mwen Jwenn Li. Ok, Mwen Jwenn, m pa konn kisa yo jwenn, m pral konnen kisa yo jwenn. Medam, bonjou, kòman nou ye? M panse deja tout bagay ok. E m pa bezwen di nou kote n ye, nou konn kote n ye deja. Donk, m swete ke nou anfòm, nou anfòm? Bonjou. Di l anfòm dabò. Kòmanse pa fi a. Sipè branche Radyo Enèji, emisyon Enfo Kilti, donk se yon plezi pou nou la maten. Epi n ap salye lòt demwazèl la. Bonjou, bonjou. Alò, mwen santi m kontan ansanm avèk nou la sou plato a. N ap salye tout moun ki antoure nou la e tout moun ki branche. Medam yo pa pou kont yo non. Medam yo pa pou kont yo. Alò, mwen gen yon mesye ki akonpanye yo. Asireman se manadjè yo. Egzakteman. Yon gran bonjou a tout moun, espesyalman avèk ou menm James Rodney, san oubliye tout super branche ribrik Info Culture, e m pa pase pou m pa salye de lòt joli demwazèl ki sou plato ansanm avèk nou, e san oubliye kameramann nan, e m pa pase ozalantou pou m pa salye le grand animateur Feltran Miguelson FM. Miguelson FM. Donk, se yon plezi pou m la maten an, pou m kapab patisipe nan ribrik sa ki pa lòt ke Info Culture. Bien sûr. Donk, se yon plezi pou nou gen nou, mesye dam, e jan ke nou di li, se Mwen Jwenn Li, se sa, non mizik la. Mwen jwenn li. M pa konnen, jis avan ke mwen rantre oubyen fè moun yo gen yon ide de sa ki di anndan mizik sa, poukisa tit sa, Mwen jwenn li? Kisa nou jwenn konsa? M pa konnen. Kisa pou pran? Bondye nou jwenn? Nou jwenn anpil bagay, nou jwenn anpil bagay, men le plus important se Bondye. Ok, ok. Enben, nou konnen, asireman nou pa bezwen lòt bagay ankò non. Depi w gen Jezi, gen tout bagay. Tout bagay. Je vais faire avocat. Donk ou panse ke Jezi enpòtan avan, men gen lòt bagay ke n ap gen bezwen toujou? Yon dèyè, yon dèyè. Ok. Donk, kòm mwen wè nou se de jèn medam, e m pa konnen kisa eksperyans lan ye deja nan kesyon mizik, nou se de moun ki gen eksperyans deja oubyen nou apèn ap kòmanse nan mizik, kisa eksperyans lan ye? Bon, si se toujou a duo nou ye, m pa konnen. Non, nou pa an duo sèlman. Men si gen youn ki te kòmanse avan, donk epi lòt la nou jwenn nou o kou de wout, donk se nou ki kòmanse menm lè. Kòmanse menm lè. Men nou se fanmi? Nou plis ke fanmi. Ah bon? Men nou se bon zanmi. Donk, Mwen jwenn li FM, san pèdi tan la, nou pral gade kisa nou pral tande, kisa ki genyen anndan Mwen jwenn li. Luma Sound Studio. Dakò, donk se Mwen Jwenn avèk Loudia and Woodline jisteman ki avèk nou an studio, medam, mesye, nan espas ou la ki se Info Culture, nan pi gwo show konpa peyi a ki se Konpa Mania ki vin prezante nou bèl mizik sa. Donk medam, nou travay an duo, donk m pa konnen, kout plim kiyès? Hein? Kòman sa fèt? Kout plim kiyès? Kiyès ki ekri mizik sa? Nou menm ki ekri, nou ekri. Nou met tèt nou ansanm. Nou met tèt nou ansanm, nou ekri. Ah bon? Donk, chak moun fè yon pati? Wi. E pou e kwizin mizik la, enstrimantal, oubyen beat? Pwodiktè an bon, Leroy Kirby. Jezi. Donk, kounye a la, sa ki rete la avèk mizik sa a, nou asireman ap travay sou yon premyè videyo oubyen? Wi, nou gen yon cover vizyèl ki gen pou fèt, ki gen pou te sòti dimanch la. Dakò. Li pa gentan sòti. Men nou menm nou ka lè. Aparaman genyen Vanessa. Wi, se mwen. Bon, mwen panse ou privatize medam yo, nou yo fikse sou medam yo, sonje ke se Bondye y ap chèche. Donk, premyè kesyon mwen pou nou, se poukisa nou fè duo an e kiyès nan nou ki te deside ke nou ta pral kolabore ansanm? Poukisa? Paske gen anpil moun nou te ka chwazi chante an solo. Men nou deside fè yon duo. Poukisa? Premye kesyon se poukisa? Nou chwazi fè duo antre nou, nou kolabore ansanm. Daprè mwen, mwen Wideline nou zanmi lontan. Mwen te rankontre Wideline nan yon final konkou ke li t ap chante. Epi mwen te vin abòde, mwen li nesesè pou nou chante ansanm. Men pou mizik lan, se jis ke mwen te lakay mwen epi ide a monte nan tèt mwen. Lè m al kot Wideline, mwen di Wideline men yon ide ke m genyen. Li wè ke li nesesè, li pa gen pwoblèm a sa, donk nou al jwenn pwodiktè nou Leroy Kirby, epi nou aranje tout bagay, nou chante ansanm. Ok. E anpil fwa nou gen de atis ki kòmanse legliz e ki fini jan ke nou ka di an nan mizik monden. Èske gen yon chans pou ke nou ta jwenn nou an deyò de mizik evanjelik? Si wi, poukwa? Sinon, poukisa? Bon, se sa k fè ke avan tou nou mete Dye an premye, yon fason ke pou l ka gide nou e pou ke n toujou rete nan chemen ke nou kòmanse a. Sa, anpil moun di nou sa, anpil moun di nou sa, e se li reyèl, sa souvan rive, e nou menm nou pa vle fè menm jan, nou vle yon modèl. E se rezon ki fè nou mete Dye dabò, avan tou, epi pou n kapab vanse vè lavan. Donk, m pa konnen, mwen gen yon kesyon enteresan. M te gen yon kesyon. E kòm mwen wè nou aparaman prale nan liy evanjelik la, e Se pa aparaman. Èske pi devan bagay pap chanje? Èske nou pap chanje de ritm, m pa konnen, tandans mizikal? C'était ça ma question. Hein? C'était ça ma question. Li genlè pa twò satisfè, men m ap met yon ti du plus sou li. Donk, sèlman evanjelik sèlman. Donk, yo chante sosyal tou, men yo pa ale an deyò de sosyal. Nou gentan konprann sa m vle di, men yo fon ti panche nan sosyal la, paske nou gen plizyè aktivite ke nou abitye al pèfòme ansanm avèk yo, se sosyal. Gen de espektak ki pa evanjelik, men se sosyal li ye. Èske sa vle di ke yo pa pèfòme? Non, y ap pèfòme, sof ke yo pa prale nan yon lojik pou y al deranje fwa kretyèn yo. Men yo chante evanjelik e sosyal. Sa vle di, sa vle di ke se, ofèt, piske tout, nan jou k ap vini an, blòk 16, ap gen djakout, ap gen djakout modèn k ap jwe, ap gen Maestro le 16, epi djakout number one Maestro, ap gen Klass ki k ap jwe le 16, si pa aza, tankou ekip k ap òganize aktivite sa a ta wè nesesite jisteman pou ajoute medam yo Pou ta ouvri bal la avèk medam yo. Absoliman. Pou ta ajoute medam yo nan line-up la, pa gen pwoblèm. Si yo bezwen adorasyon pou kòmanse, il n'y a aucun problème. Men jiske la, djakout, non, c'est hors de question. Donk, si la ou Rutshelle ap fè yon aktivite, se pa yon pwoblèm. Paske se nan lojik sosyal sa ke mwen rantre Jean Jean Roosevelt ou autre chose, kòmsi nan kategori sosyal sa ke l ye. Eh, mais non, je suis pas d'accord, parce que Djakout ekri, Djakout chante des musiques sociales, et d'autant plus si nou ta di, Rutshelle li menm li pa aksantye sou des musiques. Oui, et autre chose, si nou ta di gon moun ke nou pa kolabore avèk li, se Rutshelle pou l ta ye, paske Rutshelle soti legliz, l al nan monden, gen Anie Alerte ki soti legliz, al nan monden. Non, men jiske la, li toujou al legliz, menm lè pa souvan, men tou dènyèman la, li te nan Rock Solide. Li ta kilti nou an souvan fwa gen moun ki pa wè l jan ke nou tout nou menm nou wè l. Donk imajine w medam yo yo nan tourne medyatik pou yon mizik evanjelik. Ou konprann ce que je veux dire? Donk epi le 15 16 yo tande ke, bon se yon egzanp wi, yo tande ke se medam yo ki ap debite aktivite djakout la. Donk ou gentan konnen kilti nou an, gen de seri de moun ki, ou konnen tout moun pa gen menm nivo pou yo panse, donk yo ka di a, sa m te konprann nan, jan m te wè l la, se pa menm bagay. Men si yo konnen ke Jean Jean Roosevelt ap fè yon aktivite, tou depan de ki kategori daktivite, epi yo tande ke se medam yo, wè medam yo afiche ansanm avè l, m garanti w ke li ka deranje yo, men l p ap twò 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 deranje yo, men si yo wè ke medam yo afiche ansanm avèk Djakout. Antouka sa m ka di, e parèt tout tèt ou, parèt tout kò w. M tout kò m ki parèt. Parèt tout kò w nèt. Èske se kesyon de w ap fè dekantasyon ou w ap di tèt ou ke tèl gwoup, tèl gwoup, si tèl gwoup fè dè aktivite, yo envite medam yo, n ap wè ke medam yo pa enpòtan pou yo la, si Jean Jean Roosevelt, paske Jean Jean Roosevelt, li menm li pa chante dè mizik evanjelik, misye pa, kòman m te kab di sa, misye pa kretyen an kèlke sòt. E misye, ofèt, misye menm jan avèk tout lòt atis, tout lòt atis. Se pa yon kesyon de si se Jean Jean Roosevelt k ap fè yon aktivite, medam yo, l ap bokou plis enteresan, moun yo pa kritike, men li p ap a menm valè pousantaj ke si se te djakout, si se te this, si se te that. So, m panse ke repons lan li pa fin mòde. E, ofèt, pa yo tout kò, pa yo tout kò. Si medam yo nan liy evanjelik la, ke yo rete nan liy evanjelik la. Si yo nan liy monden, ou di mwens payen an, ke yo rete konsa, si m ka di konsa. FM se konsa l ye, e bagay yo ap mache. M pa t sipoze kesyon non, men bon. Non, pa gen pwoblèm, non, se jis. Gras e pran non an ki trè, trè, trè fèmen, restren, so. E yo menm di ke depi moun legliz yo pa dwe met pantalon. E si se medam yo vin la, yo tolere de gen pantalon sou yo. Non, e pa depi moun legliz non, pwotestan. Pwotestan. Non, tou depan de pwotestan. Non, batis ka met pantalon, pannkotis pa ka met pantalon. Ou konnen gen diferan kategori. Sa di nou menm nou pa nan bagay sa, nou met ti bout bagay sou nou. Non, gen pwotestan tèt mare, men sa pa ka anpeche l met yon pantalon. Nou menm nou kale Revolisyonè. Paske se pannkotis li te ye avan. Ah ok, yo pa t dwe met pantalon. Yo ye. Donk nou pa t ap ka fini. E men, mesye, mwen pou m fè swit, pou m fè swit avèk sa nou t ap diskite talè a, m panse ke jan FM sot di la, medam pa rete kò nou. E paske mwen menm m resevwa anpil jèn atis la, anpil ladan yo, m pa mete fwa nou an kesyon non medam. Ok. Oubyen avni nou, m pa konnen konviksyon nou nan kesyon legliz an dout non, men sèl bagay mwen konnen, trè souvan revivman toujou vini. Ok, donk, ok. Ok, sa se premye mizik nou? Premye mizik nou. Sa se premye mizik nou. Alò, nou gen de tèks ki poko anrejistre, se sa? Non, nou gen plizyè pwojè ki an kou. Ok. Nou gen yon kolabo ki gen Loutchina Messius, Samantha Voisin, Rebecca Jennifer François, Woodline Jacques, moi. E ki gen de rapè sou li, paske se yon kolabo ki plis sosyal ke evanjelik. Ok, dakò. E kilè n ap ka espere yon bagay? Nan fen mwa la ta sipoze sòti e m kwè ke n ap vini ansanm avèk. Mwen panse ke videyo t ap enteresan wi, paske pou moun yo omwen ka gen, anfèt, ka fè konesans avèk vizaj moun yo. Dèfwa videyo a konn enteresan. Mizik lan sòti epi. Videyo a sòti aprè. Donk li te pale de sa talè, te pale de yon cover ki pou anonse videyo an, men nou sipoze choute videyo a nan fen mwa a. Pandan ke kolabo a li menm li ap fè wout li, videyo a li menm li an Men kòman sa ye kote lajan? Gen ti bagay pou nou fonksyone, pou nou vire, pou nou rantre nan studio, bagay sa yo, legliz ban nou kòb. Bon, jiske la, se mwen k ap gen anemi, men sponsor yo poko reponn. E m si e sèten ke ou menm ou pral youn nan sponsor yo, paske se sa w anvi di m, ou gen dwa poko vin dirèk menm pou w. Amen. Sèl sponsor nou ka gen se mikwo a. Misye te nan lise, misye te nan lise. Non, o lise, o lise. Dakò, mèsi. Donk, gen manadjè, jan ke nou t ap pale de kesyon lajan, wi gen manadjè, se sa? Yeah. Gen manadjè. Dakò, ok. Kounye a, kisa nou bezwen la? Kisa nou vle la, aktyèlman la? Paske lè nou vin isi a la, m si e sèten la, nou va jwenn bagay, paske se sa, se sa li ye, se reyalite a sa ye. Se ou pa ka vin la pou ale demen, demen vit, non. Si yo pa jwenn, y ap vin pou ou nèt. Sa ke nou vle la, jiske la, yon moun ki ta renmen sipòte oubyen sponsorize, medam yo, yo kapab vini nan radyo a la a lenstan menm. Ou di mwens, yo kapab rele nan 34 88 11 72, 34 88 11 72. Non, se mwen k ap resevwa apèl, se mwen k ap resevwa SMS. Ok. Non, bon, se Bon, tout kòm il fo, bagay, yo dakò. Bon, kounye a lè w lage l nan men m, m ap resevwa. Donk, youn nan bagay ki klè, se paske mwen menm, antanke piblisis e prezantatè animatè, donk youn nan bagay ki klè, m konnen lojik yo e m konn kòman pou m analize yo. Donk, se pa sa ki pral deranje m. Donk, se yon kesyon de sa ke m ap fè. M garanti w, pou chak antrepriz ke m fè piblisite, se ou ki number one nan moman ke m ap fè piblisite pou ou a. Donk, m sipoze fè piblik la konnen ke, sisite piblik la pou y al jwenn ou. Se sa ki enpòtan. Ou pa gen pwoblèm piblisite la menm pou medam yo? Non. Bon bagay. Sa di medam yo ap avanse le pli vit ke posib. Bon bagay. Donk, nou pral fini, reprann nimewo telefòn yo ankò, paske la nou pa jwenn bagay, telefòn yo p ap sispann sone. Donk, reprann nimewo telefòn yo. Se 34. Nimewo telefòn medam yo, silvouplè. 34 88 11 72 se nimewo medam yo, ka rele medam yo kounye a menm. Yo chak la gen yon telefòn. 49 34 02 67. 34 88 11 72, 49 34 02 67. Ben, dakò, mèsi. E sou rezo sosyo yo, sou ki non nou ka jwenn nou? Leroy Sound Studio. E medam yo? Leroy Sound Studio. Oh non! Loudia Jenica Pierre epi Rodeline Jacques. M pa kwè, m pa kwè m se sèl moun ki pa renmen jan w fè l la. Tout moun la pa renmen jan w fè l la. Donk, se te jis pou plezante. Donk, pou nou kapab jwenn vizibilite atistik medam yo, se Leroy Sound Studio. Men si nou vle vizite paj medam yo, se Lourdia Jenica Pierre, m kwè gen yon lòt kont se Lourdia Pierre, epi Rodeline Jacques. Rezo sosyo? Lourdy Pierre. Lourdy Pierre. Sou Facebook? Wi. IG, Lourdy Pierre. Woodline, Lourdy Pierre. Woodline Jacques. Woodline Jacques. Enben, dakò, mèsi. Se te yon plezi. M pa konnen si gen lòt bagay n ap di ankò, men nou fini. Donk, se te yon plezi. N ap pwofite okazyon an pou nou pa salye tout fanatik nou ki branche la jiska prezan. E n ap pwofite okazyon pou nou remèsye nou ankò yon fwa di fèt ke nou te ba nou opòtinite pou nou te kapab vin patisipe nan ribrik la jodi a. Mèsi anpil, mèsi anpil medam, mesye. Donk, m panse ke se pa dènye fwa n ap resevwa moun nan kay la depi gen bagay pou wè. Donk, nou disponib pou sa. Donk, pòt nou, mikwo nou toujou ouvè. Donk, se pou sa, se konsa rele Enfo Kilti. Dakò? Mèsi anpil medam. Donk, n ap tann sa k ap vini. Ok, dakò, mèsi. Donk pou mwen menm mwen kanpe la, mwen fennen la sèk kou ke pen. Donk m panse ke pwochen randevou avèk James Rode oubyen Info Culture nan espas sa Konpa Mania, donk se pou lendi pwochen. Donk n ap retwouve nou pou premyè sòti libre sou li disponib an imaj oubyen an videyo. Donk tout bagay pral disponib la tout swit aprè nou fini la sou rezo sosyo, sou YouTube espesyalman. Donk al abòne avèk paj Info Culture a, donk m panse ke l ap fè nou du bien. Epi n ap ankò yon fwa salye tout staff Info Culture a, Dudley, donk ki t ap fè yon travay enpekab la, n ap salye ankò yon fwa Lucien, Lucny. Non, Lucny. Yeah. Info Sport Haïti, jisteman, donk ki pa avèk nou, e n ap salye PDG Radio Akawa, kòman misye rele ankò? Steve. Steve Lucien, afè pa m, frè pa m, nèg Okay, rèd. Bon bagay, donk m panse ke se t on plezi. Pa bliye nimewo telefòn James Rode nan peyi a, 47, alò, fò m pran l nan kòm nan, 43 09 92 66, 43 09 92 66 pou Info Culture. Epi, moun yo di m fò m bay Digicel la tou FM, lè yo rele m sou Natcom nan, yo pa ka jwenn mwen, paske li disponib sèlman sou WhatsApp, 47 95 23 47, 47 95 23 47. Jisteman, tcheke James Rodney pale avèk nou, pa bliye al abòne avèk chanèl YouTube Info Culture. Mèsi anpil, mèsi mèdam, mèsi FM, bon bagay, lendi pwochen.